ale lòt bò a, ou kenbe l, ou bat li, ou fè, ou kòmsi ou gate timoun nan. Kounya la granm maten ou vin mande pou Woche, sa w fè l? Non, m zanmi m ye, kounya la nou ta prale. Ah konsa zanmi zanmi, chak ou wè l ou bat li, kòmsi ou fè manti sou li jiskaske yo pote rapò pou li la, kounye a ou vin kote granm maten pou al bat li. Men m pa oblije konn zanmi m lan pou m kite l fè m nenpòt bagay wi. Ah! Kounye a la, maten an la, nou gen pou n al nan jaden an la, m te pase, li te di pou m pase dèyè la pou nou ka ale nan jaden an, m te pase wè si l la pou nou te ka al nan jaden an. Li pa la. Woche pa la. Oh, li te di m m ap jwenn li lakay la. Non, li pa la. Li pa la non. Bon, ga Woche la, pouki li pa la? Non, si l te la, m t ap di w li pa la, Woche pa la. Enben, n ap wè. Li pa la. Konsa? Li pa la. Woche pa la, n ap wè. Konsa w resevwa moun lakay ou? Non, Woche pa la. Fè pale anpil, tèt peze wi. M pa konn sa pou yo fè a misye non men. Timoun nan sèl manje. Oh! Yo kite nan vant la men. Nan ri. Sa k gen gason? Trankil wi men. Monchè, monchè, gade men, se mwen k ap frape bon ti tan la wi. Monchè, gon ti nonm la, m panse misye te t ap vin ouvè pòt la. Monchè, bon, m byen kontan se pa ti nonm nan m jwenn. Paske ti nonm sa pepe, dènyèman la m vin kote w. Se pa t manmi an, m pa konn kisa ti nonm sa t ap fè m. Miche tèlman moute sou mwen la, frè m. Monchè pou. Miche se sote i sote m, mande kiyès m ye, m di l kondisip li mele. M di l kamarad, woy, kamarad pa ret la, li pa konn kamarad, kamarad. Lè m di l kondisip, li di kondisip pa ret nan bò isi a, pa gen moun sa k rele kondisip bò isi a. M di l non, tout sa m fè l konprann, gason m li pa konprann. Monchè nèg sa e pwoblèm l ap bay la, pwoblèm, Sa k genyen menm? Monchè nèg la e nèg teke men. M pa antre anndan avè w non men. Non pa gen pwoblèm, non pa gen pwoblèm. Miche la, miche ka anndan la nèg pa m, li p ap kite non Monchè ti nèg sa vrèman, okontrè menm manman w menm di miche pèdi nòtrepèl, m di se nòtrefis ki genyen, ki rete sèlman. Tèlman miche, lè m di w sa miche bay pwoblèm. Epi bon sa k pi mal, m ap pale a manman w, miche pase nan mitan nou avè yon bale vou. Gen pwoblèm sa. Tèt chaje gason. Monchè, m vin kote w, bagay ou an tèlman domine m, paske pou jan ke ou te pale avè m, ou t ap rakonte m jan bagay la, m te di w fò m ta vini m fè ti pale a moun yo sa. Monchè, sa k pase? Bagay manman m lan? Lè m fè sa m rive, m ap pale, m wè manman w, men, monchè, m vin oblije chanje pawòl la. Paske ou konnen se granmoun, se timoun nou ye jiskaprezan. M pa vle antre nan dyalòg la avè l pou l ta pran sa mal, pou l ta di se ou menm k ap di tout bagay k ap pase nan fwaye, ou konprann sa m di w lan? M vire istwa, m oblije pran istwa lekòl. Se sou entènèt ou ye, ou pa gen chans paske m pa vle di l se andan l ki fè w pa jwenn tan pou fè devwa yo. Ok, ok, ok. Ou konprann? Sa vle di, monchè, m vire plizyè fason pou m ta rive. Men kòman sa ye pou li a menm? Monchè, tèt chaje. Kòm m pa chita, sèl otrefwa m t ap fè yon ti pale ak paran m. Lè m di w sa, bagay sa, depi otrefwa m te nan taye w la, pou m retire yo, pou m jete, m pa janm fè sa. M pa janm fè sa. M oblije kite tèlman pwoblèm, pwoblèm, lè m di pwoblèm, pwoblèm fin anvayi m wi. Chita nan anndan yon kay, moun ap ba w pwoblèm tout vire toujou, madanm ap ba w pwoblèm yon bò, lè fini lage tout bagay nèt sou do w. Annik leve li menm pwenmennen, leve pwenmennen, ale kay zanmi, yon ti moman w tande l kay Ti Mari, yon ti moman w tande l kay Maksia, gadon fanm mesye. Antouka, m konnen kanmenm, lè w wè m chwazi pou m fè sa pou m fè a, aprè tout sa l ap fè m nan la, li annik chwazi pou l imilye m nan jaden bò dren an, li leve m frape atè. Sa vle di, ann fè yon ti avanse la, sa vle di, resanm ki pou afè manmi w ak papa w la, bagay la kòmanse aranje, bagay yo nòmal. Monchè, m pa kwè non. M pa kwè non. Ay, ti gason wè k ap bay bra talè a m t ap esikola, jan w wè l la. Sa k yo la. Tout sa w wè l ap fè yo la. Misye kounye a ap esplike m yon pakèt bagay malgre m leve pa m pale ak pa m. Sa misye esplike m yo, yo gen yon ti kras verite paske m pa ka konprann pa m menm. Ay, lè m ap pale avè l de sa misye esplike m lan, li vire l yon lòt bagay. Li vire isit, sa li gen pou l soti kite kay la, tèt chaje. Monchè, e Nari pou byen di w, etanke kondisip mwen, m p ap ba w move konsèy. Pè a li menm, si w ta wè Li vin revandike konsa, ou wè se konsa aksyon yo ye, li ta gen rezon l. Nan sans ou t ap di m nan, jan manmi an yon ti jan pa twò pran swen l nan kabann leswa, e granmoun nan menm kou wè l ap travay, men se yon granmoun konnen, granmoun sa yo te bon anpil dlo kokoye, anpil pitimi chandèl, yo te vrèman manje bagay ki gen pra, ou konprann? Sa vle di yo toujou gen jèvenn yo sou yo. Men si manmi w ap fè l sa, si w wè koulye a l oblije di w l ap kite kay la, sanble sa ke ti eleman an t ap di w lan, li gon pa de verite, men l p ap bon pou ou. Li p ap bon mwen, mwen si mwen pa anba l ap aji konsa. E bagay sa yo, lè w wè yo vini konsa avèk lapriyè menn, paske bagay yo pa senp. Men kounye a ou wè se non l ap ban mwen ansanm avèk tifi a ki rete nan, ki rete nan kay la. M konnen sa m ap fè tou. E l ap wè l wi, l ap wè l. L ap wè l. Pi devan l ap wè l. E pi devan tou, l ap konprann poukisa m t ap fè tout sa m fè yo. Se pa vle m ta vle fè sa m ap fè yo. Se pa vle m ta vle fè yo. Se pa renmen m ta renmen kite madanm mwen. Paske m konnen m marye ansanm avèk li pou lavi. Se pa vle m ta vle. Men pou yon moun lage w, li p ap dòmi avè w. Lè l dòmi avè w la, pou l ta resi ba w ti bagay, li p ap ba ou l. Se nan goumen pou l ba ou l. Lè fin tifi a anndan, l ap fè manje, l ap fè tout bagay ban mwen. Antouka, m ap vann tè bòdren an, m ap vann tè sa. E kay sa a tou, m ap vann. M ap vann toulède kay yo. Ni li menm, ni mari l la, y a demele yo paske mwen m pa konn afè yo. M te gen yon randevou. Bon m ale, paske m te gen yon randevou ansanm avèk, ansanm avèk Odye lòt bò a. Si m ale kote Odye a, petèt m ka gen yon bagay pou m regle la ankò, paske m gen yon plat bòl afè tomat pou m regle la. Lè m vini, m a regle plat bòl afè tomat la. Ay, depi w wè nan divize fwaye, dyab la pral antre, ou pral bay. E tèt chaje menm. Ou di yon bagay ki fò, sa se plan satan menm, pou dezini. Sa vle di pou de akò de moun ki vrèman mare ansanm. Ay, depi w alèz la. E alò, ou konnen sa k pi on ti jan pa dous nan istwa a, pè a kòmanse gen laj, e manmi an tou rive nan laj. Epi pa rapò avèk ou menm, paske egzanp ke yo dwe kite an, se pa fè inivèsitè ou peye pou ou fini lekòl, ou pran inivèsite, kounye a w nan dezyèm ane inivèsite. Se pa sa ki enpòtan, men fò yo toujou kite de bon imaj pou ou. Se sa m toujou ap di. E pè a, si se pou li, se yon granmoun ki vrèman gen fòmasyon. Men si w ta wè l vin gaye nan sans sa, e pa fòt li. Pa bliye se lòm li ye. E tandike, granmoun nan pa gen anyen l ap pote ale ankò koulye a, se bay manje li, epi pou l pran ti plezi l nan leswa. Ou konprann? Wi, m konprann, frè pa m, zanmi m. Men kounye a nan tan k rive a la, mèt la, papa m pa sipoze nan nivo sa. Ay gen bagay ou wè jan m t ap di w talè a, gen bagay lapriyè l mande. Paske moun yo pa t viv konsa, pa t ap viv konsa, e pa konsa l te kòmanse. Ou konprann, gen kèk bagay fò w ka konprann li. Lè se dyab la k antre nan mitan w pou l divize w fò w ka konprann li. Paske nou pa t ap viv konsa. Moun yo gen anpil tan. Gade m kounye a. Men e pa kounye a la. Non, ou konnen mwen menm, e mwen gen de bagay ke m konnen anplis de ou. Ou wè sa k rele pou gen yon relasyon ki rete soude, se tankou gon pye flè. Pye flè sa ki mande awoze chak jou. Ebyen se konsa k ka fè yon lanmou grandi e ki ka fè li rive vrèman tèmine avèk yon bon fwi. Alò, imajine w, granmoun nan li menm, manmi w te toujou pran swen l, se pa ba l manje sèlman, lave rad li, men l beze leswa. Paske, ban m di w byen, ou wè sa, depi li pa mache nan fwaye an, paske poukisa yon fi admèt yon gason nan vi l? Poukisa yon gason tou pran yon fi nan vi l? Li te ka rete lakay sè l, sè yo te ka lave pou li, yo te ka fè manje pou li, men li bezwen yon bagay ke, ki se chè kò moun nan, fòk li vrèman twouve l nan moun nan. Paske depi sa pa mache, w ap wè gen neglijans ki vin tonbe. Alò, imajine w, granmoun nan li menm, se vre l gen laj, men Imajine w konn wè jan granmoun sa ap ba w yon seri de pa, yon jan de bòkè. Granmoun nan, e granmoun nan li menm pa bliye se nèg ki te fè bon jènjan. E se paske se yon nèg ki konnen lapawòl ki fè si manmi an ap ba l ti pwoblèm sa li pa kite an chèche yon moun. Bon, sa e pa tonton? Tonton! Kilès sa? Tonton! Gade. Gade tonton mesye, dat m ap chache kay la. Mezanmi, June. Kote w prale gwo solèy sa pitit? Lakay ou m prale wi. Mezanmi wo, gade pitit la. Mezanmi tonton. Gade gade li. June sa e ou menm sa? Wi. Eyy, epi w ap mete ti chire pitit. Konnen yo ka la mòd tonton. Oh oh, oh oh. Kòman w ye la? Bon gade tonton. Mezanmi, June, eyy, epi w fin demwazèl nèt. Ah ou konnen tonton. Kòman, sa w regle nan bagay afè lekòl la? Sa w regle ladan? M te fini lekòl la wi. Wi, m konnen Nari toujou di m sa paske li te di m se menm kote nou lekòl men mwen pa janm gen chans. Ou konnen, lekòl la lontan m te konn ale pou Nari men pou kounye a m pa ale pou li. Paske se li menm ki te nan tèt, nan tèt nèt paske li toujou fè tout mwayèn, gwo mwayèn yo devan. Kounye a m tande yo ba li bous. Yo ba li bous kounye a pou l al etidye. Li poko ale non. Wi, m gon zanmi m ki di m sa. Bon, sa w ap fè la, tonton? Bò jaden. Ou konnen mwen menm se bò jaden m rete wa. Se vye rat jaden, vye rat jaden ki sou mwen. Epi lakay la pa bon pou mwen. M gen madanm mwen k ap plede ban m pwoblèm. Mezanmi, tonton, se bagay sa k mete m nan lari la k fè m ap chache w la. Paske m wè zanmi m nan avè kondisip lekòl mwen, ou sonje l? Kondisip lekòl mwen an. Kiyès sa? Genlè zanmi. Sa k gen bab la wi. An zanmi Nari. Zanmi Nari gens. Se li menm k ap, se li menm k ap eksplike m jan madanm ou ap fonksyone avè w tonton. Kounye a m oblije mete kò m nan lari pou m chache jwenn avè w tonton. Pou w ka ranje bagay sa. Bagay sa m pa pale l non paske m pa vle fanmi m antre ladan l. Paske w konnen lè w fin pran moun nan w marye la avè li, gen bagay k ap pase w oblije kite l sekrè. Men madanm mwen ap ban m pwoblèm lontan lontan. Bon, pou m di w, m gen yon tè bòdren an la. M te ale ladan l. On tè m gen lòt bòdren an. Madanm mwen leve l frape atè. Wi. Madanm mwen ban m kout baton. Se pa de mizè. E sa k pi mal la, on ti pitit ki fèk vini, ti pitit la e ti fanmi m li te pran andeyò pou vin rann nou sèvis. Depi ti pitit sa antre anndan, madanm mwen p ap fè manje, li p ap fè ni moute pou mwen, ni desann. Se ti pitit la k fè tout travay anndan kay la. Lè m di w sa. Gen bagay etanke madanm mwen, m oblije kache yo, m pa ka di. Bon tonton, ou bliye si e gason w ye, pou kite madanm ou ap trete w konsa? Bon, se pa ke m ta vle non, se pa sa m vle non, paske e. Kòmsi w renmen, w renmen madanm ou konsa. M pa vle leve men sou li pou m ba l kou. M pa vle leve men sou li. Non tonton, e gason yo pa ka kite bagay sa konsa non. Pou jan zanmi m nan ap eksplike m sa, sa Non, m ap pase mizè, m ap pase mizè anpil. Bagay la fè m mal wi. M pase anpil mizè. Menm manman m, lè m ap eksplike manman m sa m bay, sa bay manman m pwoblèm wi. E si w di m sa ti nonm nan ap esplike w la, kòm nou pa wè l, nou pa ka wè l, nou pa ka di se yon verite li ye, men imajine w si se konsa vre, ou nan fil pou manman w rete nan kay la ou menm sèlman. Se yon bagay nou ta vle, nou vle menm. Epi m santi w vle plis kondane pè a. Pa bliye pè a pale avè w, li ba w tout rezon yo, men manmi w chak w ap pale avè l li di w se timoun ou ye, men fò l konnen w gran, li pa vle pran E pa tankou m kanpe li kot papa m non, men li kot manman m. Men nan kad papa m rive a, papa m se yon sèvitè, yon sèvitè de Dye men. Wi, wi, m Papa m konn lapawòl. Sa se travay dyab la, jan w te di a, se travay dyab la menm. Li te ka mande lapriyè, ou konprann sa m di la, menm si l pa te eksplike tout moun vi prive l. Men nan dènye lè a la, pè a ap avanse nan laj. Kounye a pou l tonbe nan dezòd sa a. Prèske pou lanfè l ap travay men. Non, pa, m konprann sa w di an. Epi, li pa m ankò, mezon an, tèt anba. Men ou konnen manman w se yonn k ap angaje pou l rann ke pè a li menm li franchi vè dyab la. Lè m di w sa pitit mwen, tèt chaje. Bon, touswit lè m fin pran nouvèl la, manman m oblije fè m al achte minit met sou telefòn pou m rele w. Nou rele w, nou rele w, nou pa janm ka jwenn ou sou telefòn non tonton. Kot telefòn ou menm? Telefòn nan kraze. Telefòn nan kraze. Bon, kounye a lè n bezwen w, kòman n ap fè jwenn ou? Se ti pitit, yon ti gason k rete ansanm avè l ki rele Woche. Ti gason sa tèlman maladwa. Yon lè pandan m ap annik soti pou m ale bò jaden, li annik pouse, tankou l ap kouri vini, l pouse baryè telefòn nan te nan pòch mwen. Li tou, li tou kraze. Veritab mizè m ap pase. Bon, se paske n ap rele w, n ap rele w, nou pa janm ka jwenn ou k fè manman m oblije fè m desann bò isit. Mwen m pa desann, m pa ale kote kote ti sò a paske bagay yo ban mwen anpil pwoblèm. M pa vle pataje avè l. Etanke sè m, m pa vle eksplike l sa k ap pase m yo paske m konnen l renmen m anpil etanke sè m, gen bagay li pa t ap janm tolere pou mwen. Ou konprann? Ebyen, kay la a bèl distans la. Sa a se yon kay, se depo m fè ladan l. W ap wè la a se kote tankou lè n fin fè yon ti bagay se la n vin. E pa la m rete non, men detanzantan m toujou pase la, ou konprann sa m di w la. Men kay la a bèl distans, pou m ta ale la e taksi pou m ta pran avè w. Kòm ou deja wè, m pa kwè w ap bezwen ale lakay la. Mwen menm m p ap rete non, kòm e ou m te bezwen wè tonton. Sof ke se nimewo telefòn nan, w a ekri l, w a ban mwen li, ou konprann sa m di w la. Epi mwen menm a nenpòt kèl enstan, e bagay yo anpil la. Tande byen, imajine w ou menm si w gen mennaj ou, Ou gen yon moman ou pral rive fò w marye. Men si w ta di m jan ke pè a ap di w konsa, li kouche sou kabann nan, manman w pran do li met nan kwen, tout manyen l ap manyen li di granmoun fè respè w, chak li manyen granmoun kite, li di m deja alèz ou tande m, li di fè respè w, e ou menm ou di m dènyèman lè w tande tèlman diskisyon ou oblije parèt, ou di se gason yo parèt pou jan w tande manman w avè l anndan. Ebyen, lè l pa jwenn tout bagay sa yo. Bon m di w byen, Gon timoun, pa bay manje, depi l tande chodyè ap grate kay vwazinaj e gen manje w pa ba li, sa l ap fè? Se vre, nou pa pran, pa bliye nou se lòm. Nou pa pran, etan ke mwen menm m se yon pòt pawòl, m se yon sèvitè. Men, pou otan, m p ap kite eta dòm nan, li toujou nan kò l. Paske li bezwen l. Ok, se sa, se yon egzanp klè m pran. Lè timoun nan gade gen manje anndan w pa vle l fè manje e w pap ba li, li tande chodyè kay vwazinaj grap, grap, l ap gade w, w ap gade w, w ap leve tèt, l ap ale. Lè w koute w ap rele li kay vwazinaj. E si li kòmanse manje kay vwazinaj, w ap bezwen li lakay ou, w pap jwenn li. Ebyen se sa k rive la, se sa k ap pran papa w. Ou konprann? Alò, e pou byen di w, m pap rive, non, m pap rive paske ou konnen m pral prepare yon etid la pita. M pap kitan rive andan ankò, nou kitan fè Menm yon ti dlo pa manke pral. Monchè, ou pa bezwen fatige w. Se sa m te bezwen di w, m di w m rive kot manman w bon. Nou pale nan tout bò isi a, m pale men m pa ka di l koze a. Si se pè a, paske pè a m pi alèz avè l. Pè a se timoun m leve nan men l epi ki toujou ap ban m konsèy. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen nan sans sa frè m, e Nari. Wè, depi w wè m tape sikola, m pa renmen kou pale a manman m. Pitit fi m nan, m tèlman kontan wè w men m pa gen anyen nan pòch la, m pa gen anyen, m pa gen anyen, m pa t konnen mwen t ap wè w nan wout la. Antouka pridan wi pitit fi m. Eben ok, m ale wi tonton. M byen kontan wè w. M ale, m ap salye moun yo pou mwen. Salye tout moun pou mwen tande. Salye manman w pou mwen. Di m ap chèche wè l, paske m ap monte anlè a pou m ka al wè l, dakò? Eben ok. Di sè m nan, m konnen l renmen m, men m pa pi mal. Ou wè jan m ye a la, m te pi mal toujou. M te fini nèt, m te fini, m pa t manje. M pa t manje, madanm nan pa t fè manje ban mwen. Kounye a menm ti pitit la m ap di w la ki rete nan kay la, li ban m non avèk li. Li di wi se avèk ti pitit la m ye. A, veritab pwoblèm. Pitit fi m, ale, ale. Dakò? Dakò tonton. Salye moun yo pou mwen. Gade ti pitit la mesye, gade ti June lòt jou la, Bondye mesye. Bon, pitit pa mal pou grandi vre non mesye. Gade June. Men kounye a la, l ap mete pantalon chire fann sou li mezanmi oo. Antouka, m kontan wè l. E fanmi w, m gen lontan m pa pale avèk yo, gade wè. Timoun nan deplase l annik pran nouvèl m p ap byen viv, li deplase kote kote l soti a pou l vin wè m wè. Yo di w wè nan lavi sa fò gen fanmi, fò gen fanmi e pa janm chèche gen pwoblèm ansanm avèk fanmi w. Si m te konn chèche gen pwoblèm avèk fanmi m la, èske l t ap janm chèche wè m? Pandansetan li tande on zanmi ki ba l nouvèl ke pwoblèm m ap andire, li deplase, manman l oblije fè l deplase pou l vin wè l manman m. Antouka, ban m ale kote Odye a pou m ka fè l vin fè bagay la pou mwen. Malgre m pa t kwè men jan pa m reyaji m t ap ale a nèg. Gason m, Sispèk pa m non, ou mele. Non, non. Ou mele paske si se la fwi a ye menm, l ap pran sant li e li bon pou pase nan bouch. E sitou se li k ap fè manje, manman w prèske pa nan bagay sa ankò. Monchè e manman m pou m jwenn pou m pale avè l, pako gen anyen k fèt, si pako gen anyen k fèt. Bon, ou pa janm konnen, pafwa ou konn ap kouri dèyè ti nonm nan, w ap di pawòl yo pa verite. E pa bliye se li k sot avè moun nan, e se li k nan kay la. Ou pa chita. E ti dou sèlman k devan w. Pa janm kouri di nonm ou gen kèk bagay pito swiv. E sitou jan w di papa w di w wi pito kite kay la. Oh Patricia. Bonjou. Hey. Kòman w ye? Bonjou cheri a. Mezanmi, m anfòm wi. Sa w ap fè nan zòn sa la? Oh, ou menm pou m mande sa w ap fè nan zòn nan la? Pitit oh, kot tonton m soti, kay tonton m soti. Ann kanpe la, ann kanpe la. Li pa ka viv nan bagay sa ankò. Monchè. Paske m sispèk ti dam nan pap nan bagay sa. Monchè, ou wè timoun ki soti nan tèt montany, fò pè yo, lè w wè yo poze yo pa ka kase ze frè m. Paske m te gen youn ki te rete tou prè m nan. Frè m, humm, yo gen piwèt anba yo, ou mèt wè y ap mache tèt atè, men nan, humm, fò w fèt atansyon frè m. Fèt atansyon, Ebyen, n ap priye, frè m. Ede m priye, men. Ebyen, gason m, m ap ede w priye. Ou sonje tonton m nan m t ap esplike w la, lè w te kwaze avè m a mari w lan, lè m t ap chita klinik la? Enben, se li menm m t ap plede rele nan telefòn, manman m ap rele l, nou pa ka jwenn li, kounye a manman m oblije fè m desann bò isi a la pou m vin wè l. M di, kounye a lakay li m ap soti la wi. M pa menm jwenn li lakay li, e nan jaden m jwenn li. Nan zòn nan m rete la. Ah, e nan zòn sa w rete? Wi. Tèt chaje. Kòman w ye menm? Mwen la pitit, mwen byen. Kot mari w? Ebyen, pa gen pwoblèm. Pote w byen. Fè pridan men. Ok, ou menm tou gason. Tèt chaje. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Oh, pandan w di sa la, se li menm m pral rankontre devan la. Li apèn rele m la, li vin di m al rankontre l devan. M pa konnen se kèk sipriz l ap ban m, m pa konnen. Tèt chaje, sa k fè w mete w bèl konsa, w mete w sexy konsa? Ou konnen pitit, ou Tèt chaje. Deja mete w yon fason. Oh, pitit oh. Ban m di w non, ou gentan wè tonton nan? Wi, m wè l, wi, m sot wè l la, move malere a, mezanmi, malere a tou sal nan lari a, madanm nan pa ede malere a menm non. Hey, mesye. Mwen pral oblije pale avèk manman m pou manman m fè yon bagay, pou yon jan pou tonton m wi, paske tonton m pa ka ret konsa. Mesye, m rele ti manmi an mesye, ti madanm nan menn. Bèl bebe a poko janm rive menm. Oh, a m prale. M prale si pap vini. A m prale menn, m pa ka rete menn. Ou rele moun nan menn, ou bezwen pou ba l yon ti bagay menn, pou fè kè l kontan. Men lè li, l poko rive. E fanm, ap makiye, pa fè mekòp, met cheve. Bon, bon, e sèl sa l ap fè. Depi l fè yon ti tan la, depi l fè yon ti tan la, l pa rive, m tou al lakay mwen. Bon, bon, tou ale. Paske m fè twòp tan kanpe, menn. Mezanmi pitit, pale m de ou non. Apa mwen sè m, apa mwen m poze trankil. Paske jou m te avèk mesye a, m pa t gentan poze w kesyon pitit. Di m non, ban m nouvèl ou, ban m nouvèl ou. Sa mennaj la ye? Ah, m pa gen mennaj. Sa w di m la? M pa gen mennaj non. Ou pa janm gen mennaj toujou? Non. Depi lè w te konnen m poko janm gen pitit. Ebyen, ban m di w non. M gen yon ti frè la. M te lage l nan men w. Sa w di m la? Wi, bon ti bagay pitit. M poko bezwen mennaj kounya. Bon ti bagay pitit, paske m konnen se yon bon ti grenn ou ye, bagay. M poko bezwen mennaj kounya la menm. Non, ou pa janm bezwen mennaj. Alò, ou genyen wi. Non, m pa gen. Si m te gen, ou konnen m t ap di w. M plis bezwen travay kounya la pou m ka ede manman m, ede fanmi m, ou konprann? Bagay sa yo poko nan tèt mwen kounya. Ebyen ok cheri, m ale, nou p ap ka rete tande. Ebyen ok madanm. M pral jwenn mari a devan la. Ebyen ok, w a salye l pou mwen. Dakò cheri, n ap pale. Dakò.